vais lancer, en fait, je me permets de lancer un appel à l'équipe de l'opposition. A mesye dam ki nan opozisyon yo. E m ap lanse yon apèl a mesye sa yo, mesye dam sa yo. Si n ap fè yon bagay, fè l. E si nou pa ka antann nou pou n fè yon bagay, donk, m swete ke fò ke nou fè mea culpa a peyi a. Paske si nou pa ka antann nou, gade sa k ap pase la a. Poukisa Moïse Jean Charles demake l de lopozisyon? Poukisa? Poukisa? Sa di ke menm antann nou pa ka antann nou pou n fè yon bagay pou peyi a. Si n pa ka fè yon bagay pou peyi a, kite sa. Oke, fè mea culpa a peyi a, epi bay destine peyi a, donk a yon lòt gwoup de moun ki pa ni Lavalas, ni Pitit Desalin, ni PHTK, yon lòt gwoup de moun ki pa t nan afè politik menm nan peyi a. Balon nèf. Balon nèf. Men pa bliye, madam, mesye, ou menm ki nan opozisyon jodi a la, fòk ou fè trè atansyon. Paske pèp sa a ke w ankouraje pran lari a, e de fèt, pèp la pran lari paske li nan grangou, li nan mizè, li fristre. Ebyen, pa bliye pèp sa a li ka tounen kont ou demen maten. Sonje byen ke Louko Dezi te di sa nan peyi a. Menm mesye dam ki nan opozisyon yo, gon lè k ap rive, ou ka wè ke se menm pèp sa a ankò ki tounen kont yo, al kraze kay yo, paske y ap vin rann kont ke se nan erè yo t ap mete yo. Paske jodi a la, poukisa ou pa ka antann nou pou n fè yon bagay? Poukisa Jovenel Moïse la toujou? Se paske nou menm nou pa antann nou. Donk fè sa n ap fè a e fè l byen e montre peyi a jisteman kote nou vle mennen l. Nou pa kapab jodi a ap goumen antre nou pou Moïse Jean Charles ap demake l la donk de sèt opozisyon la. Poukisa? E chak fwa ke gon manifestasyon ki pwograme nan peyi a, li pa reyisi, men l deranje peyi a. Poukisa? Nou menm ki nan sektè opozisyon an, jodi a gen de moun, nou kenbe zam vyolans lan. Ekoute, kèlke pa, vous avez peut-être raison, paske si yon nèg pa ka tande, fò w ale jiskobou. Men fò w konnen tou jodi a tou, zam vyolans lan, oke, li pa itil peyi a anyen. Li deranje tout moun pratikman nan peyi a. Donk, si vous comptez faire quelque chose, faites-le et faites-le bien. Donk, si nou gon bagay n ap fè, fè l e fè l byen. Pa kite moun ap pèdi tan la, paske moun ap soufri nan peyi a la. Tout moun pratikman prèske bouke. Et je pense que la population haïtienne fè anpil sakrifis pou l sipòte opozisyon an. La population haïtienne fè anpil sakrifis pou l sipòte opozisyon an. Lè w mande moun nan rete lakay li, nan kesyon peyi lòk, pandan 10 jou, ki pi gwo sakrifis pèp ayisyen te ka fè pou ou konsa? Mentnan, lè l fin rete 10 jou lòk nan kay, li pa ka manje, li pa gen dlo, li pa gen kouran. Epi aprè 10 jou, ou te di w ap voye Jovenel Moïse ale, epi Jovenel Moïse toujou la. Paske nan mitan nou, nou pa dakò, nou pa konn kijan pou nou atikile kesyon an, pou nou kapab arive atenn objektif la. Lè nou fèmen peyi a, nou di pèp ayisyen akonpanye m fèmen peyi a. Ann fèmen peyi a. Yo fè sakrifis la vre. Yo fèmen peyi a ansanm avèk ou. Epi demen maten, ou te di Jovenel Moïse prale, vwala ke l la toujou. E poutèt kisa? Paske nan mitan nou, gen sa ki dakò, gen sa ki pa dakò, gen sa k ap pran lajan anba tab, gen sa ke blan, nou nan konfyolo avèk blan, epi vwala donk le rezilta. Poukisa jodi a blan entènasyonal la, ke nou chita avèk li la, Core Group la, li gen pozisyon sa? Paske li fin konnen nou, depi 1986 se menm pratik politik la ke nou genyen. E l konnen trè byen gen nan mitan nou ki se bon zanmi Jovenel Moïse, ki nan konfyolo avèk Jovenel Moïse. Li konnen ke nan mitan nou, gen nèg la ki pa klè. Ekoute, soyons sérieux, paske, ekoute, madam, mesye, n ap peri tous, nous périrons tous. Mentnan, ke gouvènman pran responsablite l, ke opozisyon pran responsablite l. Mesye dam ki nan opozisyon yo, fè sa n ap fè a e fè l byen. Esplike moun sa nou vle fè a. Men, pa mete nou nan jwèt mètdam ke n ap voye Jovenel Moïse ale epi nou kapab jiska prezan. Epi chak jou n ap di n ap voye Jovenel Moïse ale, epi Jovenel pa janm ale. Ekoute mesye, gon lè ki rive fò nou ka gade tèt nou nan glas tou wi. Gon lè ki rive fò nou ka di a, il faut changer de stratégie. Èske estrateji boule lari, bloke lari, boule kay moun, kraze biznis moun, se sèl estrateji pou voye yon prezidan ale? Li ka petèt youn nan estrateji yo tou. Men jodi a fò n dakò ke tout moun nan peyi a ap soufri. Tout Ayisyen ap soufri jodi a la. Ni de prè ni de lwen. Ayisyen ki nan dyaspora ap soufri paske sa fè l mal lè ke lakay li, y ap pale lakay li mal. Ayisyen ki anndan ap soufri, ni sa ki anwo, ni sa ki anba, ni sa ki gen lajan, ni sa ki pa gen lajan, paske moun nan pa alèz. Sa omwen se yon minimòm de konsyans ke l ye. E lòske vous faites de la politique, fòk gen yon minimòm de konsyans. E jodi a e pa jwèt pou okenn mètdam donk vin sou tab. Poukisa nan rankont Core Group la, Moïse Jean Charles pa t la? Poukisa? Poukisa se Kaplim, se Lanbè, se Youri Latòti? Poukisa se OPL, se Fizyon? Poukisa Moyiz Janchal pa t nan rankont Kò Gwoup la? Poukisa? Paske li pa t jwenn envitasyon. Anben, poukisa l pa t jwenn envitasyon? Poukisa l pa t jwenn envitasyon? Non, paske Nasyonzini oubyen dam ki responsab la, li pa t rele, se li ki te rele moun. Anben, pa gen pwoblèm. Anben, pa gen pwoblèm, poukisa l pa t sou tab la? Ou konnen, paske. Epi kounye a ou pa bezwen, kounye a ou pa vle opozisyon sa li avanse san Moyiz Janchal. Paske Moyiz Janchal se yon nèg ki dwat. Li dwat? Anben, pa gen pwoblèm. Epi kounye a ou pral mande ke opozisyon sa la, se li menm kounye a, san mwèl. Ki pou men gen de jounalis ki pa ka pran pozisyon, men pa gen sa nan Maten Deba, n ap toujou la pou nou pran pozisyon. Paske l pa nòmal. Vous de l'opposition, si n pa ka òganize n pou nou met Moïse deyò, vi ke jodi a anyen pa mache, li pa bay okenn altènativ, li pa gen okenn vizyon ke l degaje, mizapa ke kesyon karavàn, lajan pèdi. Ok, donk si n pa ka mete l deyò, konpoze avèk li, rantre nan dyalòg. Epi pou n kapab derape peyi a paske moun pa kapab ankò, moun bouke la a. Èske se nan yon gè sivil pou n ale? Èske se kontinye kraze peyi a, boule peyi a, dechouke peyi a, se la pou n ale? Gon minimòm de konsyans pou nou genyen. Poukisa Moïse Jean Charles pa t la? Poukisa l pa t la? Èske sa k ap fèt la la nou ka fè l san Moïse Jean Charles? Non. Nou p ap janm ka fè l san li. E chak fwa ke n gen pwoblèm sa a, enben peyi a p ap janm fon pa, p ap janm gen opozisyon, gouvènman ap toujou la, n ap toujou nan tenten ke n ye jodi a la, medam mesye. N ap pale avèk im nasyonal la.